pral gad videyo sa. E jodi a, se dimanch 5 septanm. Li 9 è 8 nan maten. Wè mwen bay lè, m bay dat, se pou moun ka pa di e manti. Kote m kanpe la, se la egzakteman dènyèman m t ap pale nan emisyon Maten Deba avèk Pierre Martin Tatout avèk Louko Désir. Brèf, m p ap ret sou sa paske m tande anpil nèg ap di e radyo oubyen jounalis ap bay bandi pale. Men men m pa bezwen pale nan okenn radyo ann Ayiti. Paske blan peye tikè pou li vin pale avè m. Gen blan ki ap mande pou vin pale avè m e ke mwen refize pale avè yo. M6 TV, ti jounalis fransè nou te wè ki te fè videyo, ki di pil tenten sou mwen, se paske m te fè l malonèt lakay mwen ki fè ti jounalis la ekri tout bagay sa yo. Brèf, nou p ap pase sou sa. Mwen vle reponn yon nèg ki erije tèt li an jounalis, m pa ka di si e jounalis ou ye vre, asavwa m ap pale de Theriel Thelus, ou wè m site non dirèk. Theriel Thelus di e ke nou ap teworize ti machann anba lavil yo. Moun ki konn abitye gad videyo m konn fè yo, n ap sonje m te moutre nou nan ki eta ti machann sa yo e ke yo menm yo ap chache lavi pou pitit yo, pou madanm yo, pou mari yo. Kote m kanpe la men ansyen mache tèt bèf ki dèyè do m nan. E mache tèt bèf se la, paske kote m ap pale a e la m fèt, e la m grandi. Manman m te yon machann manje. Kote n ap gade a, n ap gade la, se mache tèt bèf ki te la. Mwen fèt egzakteman nan ri Poslèn. Manman m, ok, ou la? Manman m antanke machann manje, lè manje a pare, yo met manje a nan yon kivèt, m met manje a sou tèt mwen, epi m vin vann li la nan mache tèt bèf. Theriel Thelus, moun sa yo w ap gade la, nou sòti nan menm kouch sosyal avèk yo. Nou p ap janm teworize yo. Men m poko janm wè nan emisyon w ap fè a, e ti konpè Kanada, ti vagabon parèy ou a, li menm li gen chinwa, ou menm m pa konn si w gen endyen, si w gen ameriken. Men w poko janm mande moun sa yo pou yo vin la, pou yo fè yon videyo pou yo montre w nan ki kondisyon malerèz a malere ap chache lavi. Men kòman yon malerèz ap chache lavi. Oke? Men kòman moun yo ap chache lavi, nou wè l, men kòman pèp ayisyen ap manje, men ni. Oke? Men kòman pèp ayisyen ap manje sou fatra. Sa vle di nou pa gen okenn enterè pou n ta detwi lavi moun sa yo. Nou pa gen okenn enterè pou n ta touye moun sa yo. Èske nou wè? Nou wè kot malere, malerèz yo ap chache lavi. Oke? E Theriel Thelus, nou te jis vle moutre w e ti videyo sa n demare la. Alè aktyèl la m sou Gran Ri, bò ansyen mache Tèt Bèf. M pral antre Lasalin, m pral Site Solèy, m pral Waf Jeremi, m pral Fò Dimanch. W ap wè kòmsi nan ki kondisyon, nan ki eta pèp ayisyen ap viv. Moun k ap di ke nou se revolisyonè bò katedral, e nou k ap goumen, e nou k konn kilè pou n avanse, se nou k konn kilè pou n repliye. La a, se moun ri Sen Maten, se moun Bèlè, se moun Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, se moun Site Solèy, e moun Laplèn, e moun Kwadèboukè, se moun Vilaj de Dye, se moun Gran Ravin, se moun Tibwa, se moun Kafou k ap vann la. Tout moun sa yo n site la, tout se moun ki sòti nan menm kouch sosyal avè nou, tout se malere, malerèz menm jan avèk manman m, se te yon machann manje a, se la yo sòti. Men sou pil fatra pèp ayisyen ap chache lavi a. Se la a. Oke? Dèyè do m nan la, lè w voye je dèyè do m nan, e la k gen APN, Theriel Thelus. Gon reyalite w poko konprann. Depi w wè m bloke APN nan la, kite nou di n bloke APN nan. Ou mèt pran tout kay, ou mèt pran tout kay ki gen nan Lasalin. Ou mèt pran tout kay ki gen nan ri Sen Maten. Ou ta kraze tout kay sa yo, on semèn sèlman APN fè bloke, t ap ka repare zòn sa yo. Si boujwa santi sa yo, boujwa kowonpi sa yo te gen volonte, yo t ap konstwi mache a pou moun yo. Jodi a e pa nan pil fatra sa yo moun yo t ap chache lavi. Oke Theriel Thelus, se pou lemond antye wè, ou konprann? La a. Se pou lemond antye wè kote m kanpe a, nan fatra a. Oke? Se la a moun yo ap chache lavi. Se la pèp ayisyen ap chache manje l la a. Oke? Se la pèp ayisyen ap chache manje l. E pou lemond antye gad sa yo, e pou lemond antye wè yo. Jounen jodi a, lè nou di nou se esklav dè chan, nou pa gen anyen pou nou pèdi. Nou pa gen anyen pou nou pèdi. Epi n ap di moun yo, ou konprann mwen, pa kite moun sou rezo sosyo ap jwe nan lespri nou, k ap fè nou kwè ke goumen sa e pa goumen nou, goumen sa e ke Babekyou gen moun k ap ba l kòb, e nou gen moun ki ap sipòte nou. Non. N ap fè yon goumen pou peyi, nou se pitit geto, nou se pitit malerèz, nou konn mizè pèp la, epi n ap goumen pou n libere peyi a, peyi sa anba grif sansi yo. E ke m vle lemond antye wè, nou egzakteman nan plasman kote mache tèt bèf te ye a. Oke? N ap kontinye pou nou moutre pèp la e ke moun sa yo pa renmen yo e ke goumen sa n ap kontinye l. E, oke? Nou sòti sou Gran Ri, nou prale egzakteman anndan Lasalin. Oke? Nou prale anndan Lasalin e ke n ap kontinye moutre w, jan w wè n ap gade a la, oke? Kot malere, malerèz yo, y ap chache lavi. Sa vle di Theriel Thelus sa w ap di a la nan goumen n ap fè a la, Moun sa yo sòti nan menm kouch sosyal avè nou, e pa yo n vize. Ou konnen nou konn goumen, ou konnen nou gen estrateji, ou konnen nou konn ki moun nou gen bezwen yo. E moun nou gen bezwen yo, n ap rive sou yo nenpòt jan. Oke? N ap antre anndan Lasalin, m pral moutre nou APN nan, epi m pral moutre nou eta kay moun Lasalin ap viv. Ok, sa w gade a wè. Nou nan do legliz Sen Jozèf la. Nou nan do legliz Sen Jozèf la, kontinye moutre kòman malerèz yo ap chache lavi yo. Ok, Theriel Thelus. N ap desann, n ap antre anndan Lasalin la kounye an. M di nou kote m ye, mwen egzakteman e nan do legliz Sen Jozèf la. Nou ap antre e anndan Lasalin. Ebyen, nou kontinye fè sa pou nou, paske nou pa abandone teren. E nou egzakteman anndan mache Kwabosal kounye an. Ok. N ap kontinye desann. E m pa konnen si w ka fè kamera a rive devan. Devan kote w ap gade a, w ap wè bato yo. Ou wè bato yo? Sa se APN. E m kwè sa se pou yon konpayi, wi, ki ap antre diri nan peyi a. Èske kamera w la ka rive pou pran sa yo? Ok? Devan an se pou yon gran nèg, ou konprann? Youn nan moun ki gen ekonomi peyi a nan men yo, ki ap antre diri nan peyi a. Ok? A kèlke mèt de moun sa yo, kote y ap fè milyon anndan APN nan, a kèlke mèt de moun sa yo, kote ke nèg sa yo, se la yo fè milyon an, epi pou y al viv li anwo Laboul, anwo Fèmat, anwo Tomasen, men kòman malere, malere, malerèz ap chache lavi. E mwen di nou sa deja, mwen, alè aktyèl la, mwen anndan Lasalin, ok, mwen egzakteman nan mache Venezuelyen yo te fè a, ok, mwen egzakteman nan mache kot Venezuelyen yo te fè a, ok, men, Theriel Thelus poko konprann sa yo, li poko konn reyalite sa. Paske a kèlke mèt de kote m ye a la, ou konprann mwen, se APN. Si nou bloke APN pou yon semèn, ok Theriel, si m bloke APN pou yon semèn, ou mèt pran tout kay ki gen Lasalin, ou mèt pran tout kay ki gen Site Solèy, ou mèt pran tout kay ki gen Simon Pele, ou mèt pran tout kay ki gen Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, si m fè yon semèn mwen bloke APN nan, kòb APN ap pèdi pou semèn nan, t ap ka konstwi bon jan kay, bon jan lopital, bon jan lekòl pwofesyonèl pou moun nan Lasalin, Dèlma 2, Dèlma 4, ri Sen Maten. Èske w konprann jan m di w lan? Wè, men kòman pèp ayisyen ap chache manje pou l manje, Theriel. M poko janm wè nan youn nan videyo ke w ap fè yo, nan emisyon kote y ap peye w pou detwi pèp la, pou detwi fòs revolisyonè. M poko janm tande yon fwa ou di moun pa w yo kote ke y ap sòti pou yo fè yon videyo e ke pou moutre nan ki kondisyon, nan ki eta e ke pèp sa li menm, e ke pèp sa li ap viv. Men kòman. Ok? Men kijan pèp la ap viv, men nan ki kondisyon pèp la ap chache manje. Jounen jodi a ou menm, ou ka gen ti enterè pa w, ou gen yon laptop nan men w, ou fè yon ti studio, ou met yon kas nan zòrèy ou, ou fè yon ti studio, ou met yon kas nan zòrèy ou, epi ou chwazi rele tèt ou jounalis, epi avèk mikwo sa k nan men w ou panse ke w ka detwi tout moun. Nou menm, moralman nou se moun ki fò, nou se pitit malerèz, nou abitye a grangou. Si lajan te ka achte nou, lajan t ap achte nou deja. Nou konnen moun k ap pale a rele Jimmy Chérizier, m toujou di sa, m pa janm pè anyen. Goumen sa a, nou pa ka bay fòs revolisyonè direksyon, kisa pou nou fè, ki bò pou n ale, kòman pou nou mennen goumen an. Nou konn kòman n ap goumen, nou konn kijan nou ap goumen, nou konn kote n ap mennen goumen an, nou konn ki estrateji, nou konn kilè pou nou avanse, nou konn kilè pou nou repliye. Se sa k fè nou menm, nou se gran timoun, nou di n ap libere peyi sa anba grif sansi, anba grif vòlè ki rele tèt yo politisyen, n ap libere peyi a anba grif vòlè ki rele tèt yo boujwa. Se poutèt sa, nou di nan mouvman n ap fè a, nou pa vize moun sa yo. Nou pa vize moun sa yo. Ou konprann? Ou konnen e konsa w te konn fè pou mwen nan dosye Lasalin. Ou wè kote m ye la, m anndan Lasalin. M dòmi Lasalin, m leve Lasalin, m manje Lasalin. Lè nou te met non m nan masak Lasalin, m potko nan swadizan di masak, paske pa t janm gen masak Lasalin, se te de gwoup ame k ap goumen. Tout moun konnen gen masak, se lè yon nèg gwoup nèg a zam asasinen yon gwoup moun ki pa gen zam. De gwoup a zam ap goumen, ou pa ka ap rele gwoup a zam sa yo kòmsi yon moun mouri w ap di te gen masak. Kòm nou t ap fè politik nou, mwen m anndan Lasalin. Men malgre sa, epòk nou te met non m nan swadizan di masak nou an, m potko janm konn antre anndan Lasalin, m potko janm zanmi avèk lidè Lasalin nan. Jodi a m dòmi, m leve, m manje Lasalin, m fè tout afè m Lasalin. Brèf, nou vle moutre w nan ki kondisyon pèp sa ap viv. Men, pandan pèp la ap viv la, m di w, men lòt bò a la, nan APN nan la, se 2 milyon de dola. Lè w ap di konsa e ke se pa la pou n rete e moute pou n moute. N ap moute lè nou gen pou n moute. E m swete pandan n ap di kilè n ap moute anlè a, lè n ap moute anlè a, moun anlè yo gen ase ren pou yo kenbe nou. Paske n ap vini. Goumen se estrateji li ye. N ap met estrateji pou nou moute paske fòk nou moute. Fòk n al wè nèg sa yo. Men m vle moutre moun yo nan ki kondisyon pèp ayisyen ap chache lavi. M vle moutre moun yo nan ki kondisyon pèp ayisyen ap chache lavi. Pandan pèp la ap chache lavi nan kondisyon sa, la nan APN se milyon dola k ap fèt. Oke? Jan n ap gade a mwen egzakteman devan APN ok. Menm devan APN nan w ap pale ok. La se la k gen pil milyon peyi a. Pandan gen milyon peyi a gad nan ki eta men gad eta la. Ok èske nou wè. Pandan milyon peyi a anndan la nan men yon ti gwoup moun nan men 2 3 moun pandan milyon peyi a la e ke men kote men kote e men nan ki kondisyon pèp sa ap viv. Voye je nou gade pou n wè. Men ki kondisyon pèp la ye. Se la, se konsa, ou konprann men, se sou pil fatra, nèg yo anndan la yo menm yo gen milyon yo. Sou pil fatra yo. Nou vle lemonn antye jis wè sa yo. Ok? Pou moun konnen e ke sa nèg yo ap fè moun kwè e ke n gen pwoblèm a pèp la, n pa gen pwoblèm a pèp la, n gen pwoblèm a moun sa yo. Lè la a bloke moun sa yo gen plis pou yo pèdi ke nou menm. Nou vle lemonn antye wè sa. Pran la se sa se milyon yo. Nou wè milyon yo ki ekri anlè a? Sa e biznis yo. Ok? Nou wè l. Ok? Epi, voye je n gade la pou n wè. Men kòman, wè timoun toutouni, men kòman nèg yo ap viv nan mizè pèp la. Ok? Men kòman pèp la ap viv li menm. Men kijan moun yo ap viv la. Wè la, nou nan tèt Lasalin la. La rele Makawon. Nou nan tèt Makawon. Nou nan Lasalin la. Ok? Èske nou wè l? Nou wè nan ki kondisyon moun yo ap viv? Nou wè jan moun yo ap viv, nou wè pil fatra yo? N ap wè tout kote m pase e sou fatra m ap mache. Èske nou wè kòman moun yo ap viv? Ok? Epi men, voye je nou gad lòt bò a pou nou wè. On Theriel Thelus, ou poko janm voye yon moun vin la, vin gade sa. Ou poko janm voye yon moun vin gade kote nèg yo ap fè milyon e ke sou mizè pèp la la. Men ni. Ok? Si la fè yon semèn fèmen, wè kote m moutre w, wè, moutre, moutre, byen moutre moun yo. Ok? CPS, Caribbean Port Service. Wè la, si la fè yon semèn fèmen, milyon moun sa yo ap pèdi, ou mèt ta kraze tout ti kay sa yo nèt. Ou mèt kraze tout ti kay sa yo nèt. Kraze Site Solèy, kraze Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, kraze tout geto yo, kraze Vilaj de Dye, kraze Tibwa, kraze Gran Ravin, kraze Site Solèy. Yon semèn fèmen, moun sa yo gen plis pou yo pèdi. Ok? Se la yo fè milyon sou pil fatra, yo pa janm gen konsyans e ke pèp sa a pa ka soufri ankò, pou yo di ba nou konstwi bon jan kay pou moun sa yo. Eta moun sa yo ap viv devan milyon nou an la, nou pa ka kontinye fè l. Bon, ou konnen ou menm ou manke kouy, ou pa gason ase, paske ou menm se ti monnen y ap voye ba ou a, e ke e li menm ou konnen. Ok? Nou pran sa. Pa tèlman bare. Ok, nou ap kontinye toujou. M te deyò sou lari a, devan CPS lan. Kounye a m sot devan CPS la, mwen antre anndan Waf Jeremi. Nou egzakteman nan mache Waf Jeremi an, nou wè. Nan do a, se menm CPS la k la toujou. Ok? Sa se CPS n ap gade la, ki anndan. Sa vle di, nan kondisyon sa nou wè moun yo ap chache lavi a, nan mi sa yo n ap gade a. Wè dèyè mi sa yo, e milyon k ap konte. Kòm m wè anpil moun pa konn sa y ap pale a, m ap repete l on milyon fwa. Nou anndan Waf Jeremi. Nou mèt te pran tout kay ki anndan Waf Jeremi nèt, nou kraze yo nèt. Kraze tout Waf Jeremi nèt. Si la, anndan CPS la, l fè yon semèn fèmen, kòb moun sa yo ap pèdi se kòb pou ki ta rekonstwi tout Waf Jeremi, pou ki ta bay moun yo bon jan kay, pou ki ta bay moun yo bon jan lopital, pou ki ta met bon jan lekòl, bon jan sant sante. Jounen jodi a, goumen sa, e m pa kwè, gade moun sa yo k la. E moun ki sanble nou. Men menm se, manman mete yon machann manje, nou toujou fyè pou nou di sa. N ap wè m toujou repete ke manman mete yon machann manje. Ok? Jodi a se goumen e sa li ye, l pa lòt bagay. Moun sa yo gen plis pou yo pèdi ke nou menm. Kòm goumen se estrateji li ye, yo mèt poze nou. Moun k ap mande pou n rive anwo yo, nou di nou sa n ap rive. Lè n ap rive anlè a, n swete ke nou gen ren pou n kenbe. Paske nou menm, nou di sa deja, n ap mouri avèk zam ki nan men nou an, e n ap mouri jisko, n ap goumen jiskobou, jiskaske n delivre pèp la. Paske moun pa ka ap viv nan kondisyon sa. Men kòman Ayisyen ap chache manje. Ok? Men kijan Ayisyen ap chache manje. Èske moun ka viv nan kondisyon sa? Ok? Pandan w wè moun yo e konsa ap chache manje a, mwen di nou anndan la se milyon k ap konte. Gwo milyon. Ok? Se gwo milyon k ap konte. Sa vle di batay jodi a se sa l ye. M jis vle fè nou wè sa, e poutèt sa n ap fè videyo sa. Paske pou nèg ki ap di e nou se revolisyonè bò katedral, nou pa bezwen moun pran nou pou revolisyonè. Nou pa gen foli sa tou. Nou pa gen foli revolisyonè. Nou ap goumen pou yon koz ki jis. Jan m di a, m se pitit yon malerèz. Men m ap goumen nan dizan, nan ventan, pou yon ekip jenn ti gason yo ka jwenn lekòl pou yo ale, yo ka jwenn yon metye pou yo aprann. N ap goumen nan dizan, nan ventan, pou n gen yon lòt sosyete. Kote ke moun la ka gon bon mache, la te ka gon bèl mache. Kote moun yo ap vann pwodui yo, yon kote ki pwòp, yon kote ki desan, men kote moun yo ap vann. Men ni, epi mechan, e moun sa yo di n ap kraze a, e moun sa yo n ap kouri dèyè yo a, a ki enterè? Pa gen yon nèg ou wè ki nan geto yo ki gen zam e pa pitit yon malere, yon malerèz li ye. Sa vle di nan goumen n ap fè a, lè n pran lari a, e pa moun sa yo nou fikse. Paske e pa moun sa yo ki gen makèt, jan m di a, e pa moun sa yo ki gen bank, e pa moun sa yo ki gen mezon machin. Sa vle di lè nou pran lari a, nou konnen trè byen moun ki mete nou nan mizè a, nou konn ki pòt pou n al frape. Kanpe la, kanpe la. N ap gade nou toujou sou Waf Jeremi, ok. Nou toujou sou Waf Jeremi. La, nou gon bèl vi, ok. Voye, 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 voye je nou gade la pou nou wè. Men lanmè a, ok. Nou sou Waf Jeremi, men lanmè a. Men CPS toujou. Nou wè kontenè yo? Nou wè? Sa. sa a menm se pou yon konpayi k ap antre diri nan peyi an. Men ni. Èske nou wè yo? Nou wè l? Èske nou wè tout APN? Èske nou wè tout waf yo? Men ni. Pandansetan men kote men. Nan do yo a la wi. Nan do yo a wi. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm a moun ki gen kòb non. Nou pa gen pwoblèm a moun ki gen kòb. Okontrè, nou toujou repete l. Nou pa gen pwoblèm a moun ki gen kòb, nou pa gen pwoblèm a moun ki gen koulè. Men mesye, di m non, la a, tout sa n ap gade la nan kontenè nou yo se milyon. Oke? Tout sa k nan kontenè nou se milyon. Men kot pèp la ye? Men kot pèp la nan do nou an wi mesye. Men kot pèp la ye nan do nou an wi. Oke, men ni. Men kot pèp la ye nan do nou an. Men kòman pèp la ap viv nan yon sèl Ayiti a. Oke, men ni. La a se milyon nou yo k anndan. Epi, ou wè seri de nèg ki rele tèt yo jounalis, nèg la di konsa e ke se pa APN, se pa. Bon e la milyon yo ye. Se milyon sa yo k met pèp la nan milyon ki ta dwe sèvi pèp la, ki ta dwe bay pèp la yon ale mye, yon ale miyò. Se milyon sa yo k ap fèt la. Pou moun ki pral sere nan bank aletranje, se milyon sa yo k ap fèt la, ki ap finanse vagabon ki rele tèt yo politisyen pou destabilize peyi a lè gen yon gouvènman. Men ni, men peyi a. Oke? Men milyon yo. Sa vle di goumen sa n ap fè a, nou se gran timoun, nou konn kote nou vle ale. Gen moun k ap di Babekyou pale twòp, li lè kòmsi pou met pye w atè pou fè sa w ap fè a. Moun k ap di m pale twòp la, tout kote n rive la jiska jodi a la, se gras avèk mesye ki nan fòs revolisyonè, Jenèf an fanmi alye man youn man tout. Pa t gen yon moun ki te konn defann mwen menm menm. Nou goumen, nou met tèt nou nan dimansyon nou ye la e ke n ap kontinye goumen e ke pou nou libere peyi sa. Se nou k konn ki lè pou n avanse, se nou k konn ki lè pou n pale. E nou fèk kare pale. Fòk nou pale paske ou menm ou pa janm pale a moun yo pou n antre nan konsyans yo. Pou n antre nan konsyans yon pèp pou n di pèp la l pa ka reziye l pou l viv nan eta sa. Nou pa janm ede pèp la fè revolisyon mantal la. Pandan n ap fè revolisyon avèk zam nan, fò n ede moun yo fè revolisyon mantal. Nou fè pèp la tounen yon ekip reziye. Moun yo reziye yo, èske ou konprann jan m di w lan, moun pou moun yo ap viv, nou anpil fatra konsa. Mwen menm youn nan rezon ki fè m pa janm eksplwate pèp sa. Ou wè m gen yon bòt Timberland nan pye m. Ok? M gen yon bòt Timberland, men ni, sa l itil? E se yon pil fatra wi m ap mache avè l. Ok men ni. E nan yon pil fatra wi m kanpe. E nan yon pil fatra. Pandan m kanpe nan pil fatra a la, m kanpe nan mizè pèp la. E sa k fè m pa t ap janm ka touye ti machann sa yo Theriel Thelus. Nou pa t ap janm ka boule Lasalin. Nou pa t ap janm ka tiye moun Lasalin. Oke? Pandan n kanpe nan mizè pèp la la. Wè men la m pami pèp la. M menm kote nan mizè pèp la. Èske w wè m anndan kote k gen milyon an? Men milyon yo. Men milyon yo, men bagay ki revyen pèp la de dwa, yon ti gwoup moun kenbe yo nan men yo. Epi jounen jodi a w ap vin di e pa moun sa yo? Oke? Nou se gran timoun, fòs revolisyonè, Jenèf an fanmi e alye. Man youn, man tout, nou konn sa n ap fè. Toujou anndan waf Jeremi, oke? Toujou anndan waf Jeremi. Wè kote m kanpe la? M ap, sa se tèminal Varreux. Vire, vire kamera sou li mwen. Wè la, men m ap montre nou. Sa e tèminal Varreux, wi. Oke? Sa se yon lòt tèminal. Sa la m sot montre nou CPS. E m sot montre nou CPS, kote gen pil milyon, epi m montre nou nan ki kondisyon pèp la ap viv. La ankò men ni, voye je nou gade pou n wè. Wè la, se tèminal Varreux la. Kote nèg yo ap jere pil milyon yo. Epi men nan ki kondisyon moun yo ap viv. Men nan ki kondisyon moun yo ap viv, oke. Voye je nou wè men kòman timoun, men kòman timoun ap kouri san pantalon. Balo, men balo ti pitit, vini. Ah, towo a kouri. Wè, towo a kouri. Men, wè, men kòman timoun yo ye, men kay moun yo ap viv. Oke. Men kay moun yo ap viv, epi men kote nèg yo ap regle milyon yo. Ou wè Theriel Thelus, nou menm se travay sa yo n ap fè. Sa vle di moun sa yo, e yo k nan mache yo wi. E moun Site Solèy, moun Lasalin, moun ri Sen Maten, Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, moun Bèlè, moun Tibwa, moun Vilaj de Dye, moun Gran Ravin, se moun Kafou, moun Laplèn, moun Site Solèy, moun Simon Pele, e moun sa yo ki anba lavil la. Moun sa yo se moun ki sòti nan menm klas sosyal avè nou. E ti malere, ti malerèz, menm jan a manman m, jan w wè m di a ki se machann manje a. Men ni. Moun k ap di nou pale twòp yo, nou menm n ap fè de goumen. N ap fè yon goumen avèk zam sa k nan men nou an. Oke? N ap fè yon lit, n ap mennen yon lit ame, n ap goumen avèk zam, n ap fè yon lòt goumen pou nou antre nan konsyans pèp la. Jodi a fò n pale avèk moun yo. Fòk moun yo konnen ke yo pa ka kontinye ap viv nan sitiyasyon sa y ap viv la la. Nou fè pèp la tounen yon ekip reziye, tout moun reziye yo. Sa m ka fè? Bon e malere m ye. Non, pa gen sa n ka fè se malere n ye, nou se yon pèp tankou tout pèp. Moun pa dwe ap viv nan kondisyon sa. Men ni, men ni, kay sa yo. Lè lapli tonbe la, moun sa yo pa ka viv. Oke? Lè lapli tonbe, moun sa yo p ap viv. E si m ta antre anndan de kay la pou m ta moutre nou nan ki kondisyon moun sa yo ap dòmi. Pandan moun yo ap dòmi la, Mesye sa yo ap fè milyon, epi yo pran milyon an, lè yo fin pran milyon an, ok, epi yo pran milyon sa la, yo moute Laboul, yo moute Fèmat, yo moute Tomasen. Kounye a w ap mande m kilè m ap moute Laboul. Non, m ap koupe sous yo avan. Ok? M ap rive Laboul, m ap rive Tomasen, m ap rive Fèmat. On goumen peyi n ap fè. Nèg yo, e pa on mwa yo pran pou yo met peyi a konsa non. E pa 5 an, e pa 10 an non, yo pran pou yo mete moun nan waf Jeremi nan mizè sa. Jodi a ou menm, ou panse nou nan yon mwa, ou panse nan 1 an nou pral ka libere peyi a? On peyi ki gen vòlè, ki gen gang a mikwo, hein, on peyi ki gen pil vòlè, ki gen pil gang a mikwo sa yo, on peyi ki gen vòlè, ki gen pil gang nan politik sa yo, on peyi ki chaje vòlè nan sektè prive. An on bon maten nou panse kot revolisyon Babekyou pale twòp met pye w atè. Bon nou wè on prezidan on peyi nou touye l. Nou wè on prezidan on peyi nou touye l. Men nan ki kondisyon pèp la ap viv ok. Men nan ki kondisyon. E jan n ap gade a la. Epi men tèminal lan. Moun k ap di nou an fò n moute anlè non. Fò n fò n fò n fò n antre nan konsyans pèp sa avan pou n di moun yo e pa gen okenn Bondye ki te mande pou n viv konsa. Bondye pa t voye nou okenn moun vin viv nan mizè. Se yon ekip vagabon ki rele tèt yo boujwa, ki rele tèt yo antreprenè, ki pran peyi a, yo pran tout richès peyi a, epi yo kenbe richès peyi a nan men yo. Epi, yo menm pandan y ap viv byen, pandan pitit yo nan gwo inivèsite aletranje, pandan yo chaje kay nan tout lòt peyi ki genyen, nou menm men nan ki kondisyon n ap dòmi. Piga okenn moun vin di nou e Bondye. E poutèt sa, n ap fèk kare ankouraje pèp sa a pou l pran lari pou l al chache manje pou l manje. Nan jou k ap vin la yo, n ap met pèp sa a deyò pou l al chache manje pou l manje. Ok, nou te jis vle fè tout moun wè l. Nou pral kite Waf Jeremi. Nou sòti depi anba sou Gran Ri e ke nan ri Sen Maten. Nou antre anndan Lasalin. Nou antre anndan Waf Jeremi. Nou wè kòman nèg yo ap fè milyon. Ok, nou wè jan nèg yo ap fè milyon sou mizè pèp la. Ok, nou wè kòman pèp la ap fè milyon sou mizè pèp la. Nou wè tèminal Varreux an, pa vre? Kounye a, m p ap rete anpil, m pral montre nou 2 kay pou nou wè kòman moun ann Ayiti ap dòmi. Nou wè kot nèg yo ap fè milyon. Nou wè kot nèg yo ap fè milyon. Epi se nou menm y ap rele bandi. Epi se nou menm y ap rele gang. Hein? Wè kot, wè kot yon gwoup gang. Wè kot yon gwoup gang gen biznis li pou l fè milyon. Men ni. Èske w wè kot yon ekip danje? Yon ekip danje, yon ekip gang met biznis yo la nan figi moun la. Ok. M pral moutre w kot yon sitwayen ap viv. Sa se anndan kay yon moun mwen antre la. Fon ti leve li dwa m pa konn si, paske manke, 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 manke ekleraj. Èske telefòn ou byen pran m? Byen pran. Kamera w bon. Men kote yon moun ap dòmi. Li gen 3 timoun. Men wè, men, men, men nan kisa timoun yo ap met yon ti spageti, men ni. Men, wè, men timoun k ap fè spageti a, men pi piti a, k ap fè yon ti spageti pou l manje. Men kòman. Wè, men ni. Ki laj ou cheri? 7 an. Ou gen 7 an? Li gen 7 an. Oke? Men ni. Moun sa w m ta pral, moun sa w, moun sa w pou m ta touye a, moun sa w pou m ta asasinen an, li gen 7 an men ni. Li k ap kwit yon ti spageti. Fò w ede l fè l wi. Li pa met ase dlo. Non, li p ap kapab fè l jan li al pa bay. Men ni. Oke, men kabann moun yo. Oke, m ka leve yo paske men. Men kabann moun yo, wè, oke? Men ni. Oke? E, wè misye, misye gen bon kabann la devan seri de lòt moun. Oke, men. Men kay moun yo wi. Men m fon chita sou kabann nan. Theriel Thelus, men ni. Vagabon, yo met yon vye mikwo nan men nou, nou rele tèt nou jounalis, nou konnen ke nou ka detwi tout moun. Goumen sa n ap fè e goumen pou pèp pa nou an. E n ap libere peyi a. Oke? Revolisyonè bò katedral. Nou pa gen foli revolisyonè. Nou pa gen foli revolisyonè. N ap goumen pou sa yo. Ou konprann? Men ni. 7 an. Li menm k ap kwit yon ti, k ap fè yon ti spageti. Pa bliye, jodi a dimanch 5 septanm 2021. Oke? 5 septanm 2021. Kote m ap fè videyo sa? Anndan waf Jeremi. Mwen montre nou grenn kay sa a toujou. E ke paske fò m ale Site Solèy. Fòk mwen ale Fò Dimanch. Oke? Lè m sot la, m pral Site Solèy. Lè m sot la, m pral Site Solèy. M pral Fò Dimanch. E m pral Simon Pele. Jodi a, n chwazi moutre tout moun e ke nan ki kondisyon pèp sa ap viv pandan nèg yo gen tèminal y ap fè milyon. Se poutèt sa, nan jou k ap vin la yo, n ap met pèp la deyò nan lari pou pèp la al chache manje pou l manje. Nou toujou anndan waf Jeremi toujou, oke. Nou toujou anndan waf Jeremi. Kote ke m di w, wè pil milyon nèg yo, epi men kote moun yo ap viv, oke. E nou pral moutre nou yon seri de kote la, la se men pak kochon epi men kote moun yo ap dòmi. Mesye anfòm? N ap jwe boul? W ap filme w? Vin non. A ou pa vle vini vre monchè? Hein? Ok. Ok, men se konsa. Nou wè l. Ok, men kay kot moun yo ap viv yo. Ok, men kòman pèp sa ap viv. Ok. Men ni. Nou wè li. Ou gon ti mikwo nan men w Theriel Thelus. Ou konprann? Kòmsi m pa t vle ba w, m pa t vle ba w tout valè sa non. M pa t vle ba w tout valè sa. Men, se premye fwa m reponn ou e se dènye fwa m ap reponn ou Theriel. M p ap janm reponn ou ankò. Ok? Premye fwa m reponn ou, m p ap janm reponn ou. Sa vle di moun sa yo, nou pa ta ka ap masakre moun sa yo. E pa kont moun sa yo n ap goumen. Ok? Men ni. Wè nan labou a. Ok? Nan labou a. Men ni. Men kay moun yo. Men kot moun yo ap viv. Ok? Men kay moun yo. Tou blese la madanm. Ok, men ni. Nou wè l, men kòman pèp ayisyen ap viv. Ok? Nou pa gen pou n kouri ni pou n kache figi nou, fò n met la pou lemonn antye wè, men kòman pèp sa ap viv. Ou wè? Men se tèminal Varreux, se kò pou montre moun yon bagay. Men nan ki kondisyon moun yo ap viv. Èske yon pèp ka viv konsa? Èske moun ka ap dòmi konsa? Ou mèt avanse, avanse, avanse pou lemonn antye wè l. Ok? Men kòman moun yo ap dòmi, men ni. Kote ou wè moun yo ap dòmi la, pi devan gon tèminal kot nèg yo ap fè milyon. Men ni. Èske ou wè? Men kabann moun yo ap dòmi an. Ok? Men kabann moun yo ap dòmi an. Men anndan kay moun yo ap dòmi an. Ok? Men anndan kay moun yo ap dòmi an. Ok, èske nou mèt kontinye pran l? Nou mèt kontinye pran yo. Kontinye pran kot moun yo ap dòmi pou lemonn antye wè l. Paske lè nèg la rete sou Facebook, lè l rete sou Facebook, li rele tèt li jounalis, li fè yon studio, li mete yon vye kas, li mete yon mikwo, li mete yon mikwo, li ap rele. André Michel, ou janm vin nan zòn sa yo? Hein? André Michel, ou konn si moun sa yo egziste? André Michel, èske ou konn si moun sa yo egziste? Ban m moutre, ban m moutre nou kòman moun ap viv. Ban m moutre nou. Kòman w ye cheri? Konbyen timoun ou genyen? Men youn kache anba kabann nan. Kot sa k kache anba kabann nan? Ah, ok. Ou pa bezwen kouri cheri. Konbyen timoun ou gen la? Ansanm gen 4. Toule 4 sa yo e pou ou? Ok. Sa e kabann ou? Sa e kabann pa w kote w dòmi? Filme kabann li pou li. Li gen 4 timoun. Ok. Li gen 4 timoun men kote l ap dòmi. Men ni. Ah, towo sa bezwen w filme l. Filme towo a. Ok. Sa e kay pou 2 moun. A pa gon lòt atè a ankò? Wi, sa pa pou mwen. Kot manman sa? Ok. Men ni. Ok mesye. Men gade, gade sou kisa l ap dòmi an. Pran timoun nan pa vle di anyen. Pran timoun, men, kòmanse pran sou kisa timoun nan ap dòmi. Ou gen dwa pran timoun nan, men pran sou kisa timoun nan ap dòmi an. Pran sou kisa timoun nan ap dòmi an. Ok? Men, pran kay la. Men ni. Bon, sa son timoun. Men ni. Ok? Men ni, mesye. On ti fi ankò, men, on fi. Byen pran l. On fi wi li ye. On fi wi li ye, mesye, men ni. On fi li ye. On fi li ye, ok? On timoun, on tifi. Men ni mesye. Men peyi a wi men. Pran anlè kay la mwen. Pran anlè a. Men, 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 men nan kisa moun yo ap dòmi. Èske w pran anlè a? Anlè a pou pran. Anlè a. Pran anlè a. Men ni. Ban m kanpe byen pou w wè. Men ni. Men anlè a. Men a kisa pèp ayisyen. Men kot pèp ayisyen ap viv. Jodi a 5 septanm. Jodi a 5 septanm 2021. Men kot pèp ayisyen ap viv. Ok? Kot manman l? Manman l pa la? Ban m renmen. Men ni. Ok? Men ni. M remete l menm kote a ankò. Men kot timoun nan ap dòmi. Ok? Ala, ban m sòti. Sa ke lemond antye wè bagay sa yo. N ap fè lemond antye wè bagay sa yo paske m tande y ap rele nou chèf gang, yo pa konn ki chèf nou ye. Anfòm? Kay ou kraze? Men kay la gentan kraze deja. Ou pa gen kay non. E lari a pou pran pou al chache manje. M pral mete n nan lari a pou n al dèyè manje. Nou pa grangou? Prepare nou n pral chache manje. Nan jou yo la m pral mennen nou dèyè manje. Men wè, men nan ki kay moun ap viv. Sa e kay li ye. A e kay ou? E lè w dòmi? Lè m dòmi, men pòt la pa dèyè m ouvri. Kote? Men Pa dèyè m ouvri. Sa e kay ou, pa vre? Wi, sa pou mwen. Sa e pou ou li ye? Wi, mesye. Kanpe kote m nan. Mesye Amour. Konbyen timoun ou genyen? M gen 8, wi. Men yon sèl papa youn ki la. Li gen 8 timoun, papa yon sèl ki la. Ok, men nou fè twòp timoun tou. Nou fè twòp timoun. Men yo anpil, men bon, m pa konnen, pa konnen. W ap chache lavi ba yo. W ap chache lavi. Chak sa w pran. Sa w chwazi koupe, ou bwòs. Ok. Se nan konsa, wi, m pran. Antouka, beni. Ok? Se konsa, pandan pèp sa nan grangou, pandan moun yo ap viv nan kondisyon sa, epi devan la gon tèminal kot nèg ap fè milyon. Kounye a m ta renmen nou di m, ant mwen menm avèk nèg sa yo ki gen pil milyon sa yo. Mesye n ap fè milyon, m pa gen pwoblèm a nèg ki gen kòb non. Kite pandan n ap fè milyon sa yo la, nou te konstwi bon jan kay pou moun sa yo. Nou te konstwi kay, nou te kreye travay, epi n te di moun sa yo, chak mwa n ap peye 300 dola pou kay la, epi nou te ba yon ti djòb pou 2000 dola. Epi chak mwa yo te bay 300 dola nan 2000 dola, yo te ka gen yon ti frijidè, yo te gen yon ti kabann lakay yo. Moun yo pa t ap nwi nou non. Kòm nou pa bay pèp sa a manje, kòm nou pa bay pèp sa a kay pou l dòmi, jounen jodi a nou menm fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, nou nan lari a e jodi a dimanch 5 septanm. Nou te di moun yo pa bwè kleren, pa dòmi di, nan jou yo la nou pral met pèp la nan lari paske nou pral fè pèp la al chache manje pou l manje. Yo gen kran, wè l yo, wè l yo, wè l. Men, ok. Ay lakay ou Danje? Wi, lakay mwen. Ki laj ou? Pitit ou? Wi, pitit mwen. Ki laj misye? Misye gen 5 an la. E lòt nèg, e lòt nèg sa? Apa yon pakèt? Yon pakèt, yon pakèt, wi. Konbyen ou gen la? M pa gen 7 la. Anfòm? Wi, mwen. Konbyen ou gen la antou? Mwen gen 7 la. Ou gen 7? Wi. Se nou fè, nou, m ap ede nou, se vre. N ap goumen pou nou, men nou fè twòp timoun. Non, m konn sa, m konn sa, chèf mwen. Ou konprann, nou fè twòp timoun. Wi. Ok, men ni, ok. Ah. Men ni. Ok? Men peyi a, men peyi nou, men peyi nou di n ap konstwi a. Ok? Men peyi, André Michel. André Michel, ou toujou di w ap goumen pou pèp, men ou poko janm vin la non pou wè pèp sa. Nou poko janm vin la pou nou wè pèp sa, pou nou wè nan ki kondisyon moun yo ap viv. Èske moun ka viv konsa? Èske moun dwe viv konsa? Èske moun ka viv konsa? Èske moun dwe viv konsa? Chak jou k pase, m vin gen plis hèn pou nou. Chak jou k pase, m vin plis rayi nou. Epi nou mete yon ekip vakabon, vakabòn, ki rele tèt yo jounalis, ki gen mikwo, k ap detwi moun, ap di chèf gang, chèf sesi. Jodi a, n ap mande 2 bagay. Premyèman, n ap mande premye minis Ariel Henry pou l kite peyi a ba nou pou evite yon ben de san. Paske si l pa vle ale nenpòt jan, n ap kapote peyi a avè l. Epi, lè Ariel Henry pa la, pou gen yon lòt gouvènman k vini nan misyon, paske pa gen moun k ap antre nan palè nasyonal san e pa nan eleksyon w sòti. Pa gen moun ki pral antre nan palè a kòm prezidan peyi a depi e pa pèp sa k vote w. Ou pral sou teren an, w ap lase tenis ou, w ap lase bòt ou, w pral fè kanpay, w ap konvenk moun yo, moun yo ap vote w. Men dan le ka kontrè, nenpòt nèg ki eseye antre nan palè nasyonal, jan w met entèlijans ou deyò, ou panse se nou k pi fò pou nou fè koudeta, pou n al pran palè a, nenpòt lè tou n ka rete n gade n wè, fòs revolisyonè, G9 an fanmi alye, manyen youn manyen tout, w ap rete konsa w wè nou anndan palè a tou nou menm. Paske nou se Ayisyen menm jan a tout moun, nou gen dwa nan peyi sa menm jan ak tout moun, e dayè nou pi pwòch pèp la ke tout lòt moun. Wè chak lè m ap pale m ka repete sa on milyon fwa. M se pitit on ti machann manje. Petèt jodi a kòm se mwen menm ki dènye pitit, m gen 44 an. M se dènye pitit manman m. Petèt lavi frè m yo chanje, yo chanje lavi m. M te ka menm kote avèk tout moun sa yo. Se poutèt sa Theriel Thelus, nou pa t ap janm tiye moun sa yo. Nou pa t ap janm fè masak sou moun Lasalin. Pa gen okenn vagabon k rele tèt yo dirijan òganizasyon dwa moun ki met non nou nan seri de bagay k ap fè nou pè. Moun k ap di Babekyou pale twòp, li lè pou fè aksyon, chak bagay gen lè yo. Chak bagay. E pi bèl egzanp la nèg yo trase l pou mwen deja. Nèg yo moutre m ke yo tiye prezidan peyi a. Sa vle di si nou ka tiye prezidan peyi a, tout moun ka mouri. Rele bouboul la moute a.